Jodi a mwen mete tèt mwen deyò pou m pran ti lespri. Si w poko janm vizite Ennery, mete l sou lis ou. Ayiti gen kote ki pale ak nanm ou. Nan ti vlog sa, nou pral dekouvri yon bèl ti kote, kote ou ka jwenn yon bon ti van pou lespri w repoze. Ann nou swiv vlog la ansanm avèk mwen. Jodi a, mwen te deside fè yon ti sòti pou m al pran yon ti van e m t al ateri nan bouk Ennery. Moun nan zòn sa a, yo vrèman akeyan, yo renmen moun bò kote yo, jan n ap gade l nan videyo a la kote ke mwen te kwaze avèk yon zanmi ki te byen pran swen m, byen pran ka m, m te byen akeyi. Mwen t ap chache yon ti trankilite e mwen jwenn li la. Wout la pa t twò long, men li pa t twò kout tou. Men chak ti kanpe se te yon bèl dekouvèt pou mwen. Nan bouk Ennery, n ap jwenn anpil mango, n ap jwenn bannann, n ap jwenn tout moun yo, kòman kè yo kontan, lespri yo vrèman kalm. Mwen renmen jan plas lan ye a. Ann al gade, ann al fè yon ti mache pou nou wè kòman plas la ye, kòman plas lan bèl, li gen bèl zèb, bèl ti plant. Epi, legliz katolik la tou, malerezman m pa t gentan antre anndan l pou m te montre nou anndan, men li vrèman bèl. Anfèt, bouk Ennery, li vrèman bèl. Si w de pasaj.